Egzakteman, yon lòt fwa, jodi a nou ekstrèmeman kontan. Jodi a nou plase sou plato Enfòme pou Fòme. Moun k ap pale a la, se Maestro Leroy. Se toujou yon plèzi, yon kontantman. A chak fwa nou jwenn posibilite fè yon nouvèl videyo, donk pou nou pote sa nou konnen kòm konesans, kòm savwa, kòm eksperyans. Jodi a nou gen privilèj plase sou plato Enfòme pou Fòme avèk youn nan gran figi ki soti Fondènèg, yon gran bòs Fewouni. Donk jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm avè l, m espere ou menm antanke jèn, donk ou pral jwenn anpil bagay nan videyo a. Mwen menm aprè m fin pale avèk sitwayen an, mwen twouve ke sa l pataje ansanm avè m yo, donk fò l ta pataje l ansanm avè w. Donk se sa ki ban nou posibilite. Se objektif videyo a ki fè nou plase sou plato Enfòme pou Fòme. N ap di w ou sou Enfòme pou Fòme, pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje. Desann pi ba, w ap jwenn anpil lòt videyo pou wè kòman Ayisyen ap viv nan peyi Brezil, anpil konesans plis, anpil savwa viv, eksetera. Jodi a nou plase avèk bòs Dezi, n ap fè yon ti pale tou piti. Zanmi pa m, sa k ap fèt, kòman nèg ye? Monchè, nou trè byen gras a Dye. Nou anfòm? Nou anfòm. Jodi a la nou plase sou plato Enfòme pou Fòme. M espere ke se ap yon bèl moman, men anvan menm nou antre nan sijè a sa nou pral pale a, kiyès m ye la, fon ti pale pou tout moun wè kiyès ki la. Bon, nou salye chak moun ki ap tande Enfòme pou Fòme. Aprèmidi a, nou s on bèl jou. E s on jou espesyal paske chak fwa nou jwenn ti moman sa yo, nou santi ke n ap viv. Se byen, se byen sa. E si ou bezwen, alò, Bòs Dezi se yon moun ki leve, ki fèt nan Fondènèg e ki leve nan Fondènèg. Epi nou fè yon ti tan tou e Pòtoprens pou nou t al aprann metye nou e ki se fewonri. Nou fè bon depi ane 97, nou te kite Fondènèg, nou rantre Pòtoprens. Gen yon ti tan ki vin pase, nou retounen Fondènèg ankò, men nou toujou chèche yon kote pou nou toujou kontinye avèk pwofesyon nou. Jiskaske nou vini, nou vini nou aprann li, epi nou vin ap evolye ladan l. Nou te vin ap frape trè byen. Nou pa t gen plenyen nan sa nou t ap fè. Epi bon, ou konnen pa rapò avèk sitiyasyon peyi nou, e Ayiti se yon peyi, se pi bèl peyi pou moun ta ka viv. Egzakteman. Men, n ap gade moun ki nan tèt peyi a, li pa janm panse avèk peyi, afè peyi, ki rann anpil jèn ap kite peyi a. Kite peyi a, kouri. Epi, gen de laj ou ta rive, ou pa ta sipoze ap kouri, men ou oblije nan kouri paske peyi a vin parèt yon jan difisil, ki fè nou antre Brezil. Ok. E premyèman, se pa t Brezil nou te vini. Nou te vin Chili, nou te antre Chili, nou fè 1 an 2 mwa Chili, apre sa nou wè bagay yo yon ti jan melanje pou nou Chili, nou travèse Brezil. Men depi nou antre Brezil la, m p ap ba w manti, se ladann n ap frape. Se la nou ye. Se la nou ye. Donk an gwo, Bòs Dezi deja pase yon gwo pakou, donk pou l fè yon, pou l di men ki moun li ye. Donk se byen sa. Ou menm k ap gade la, m ap di sa, se pa djòlè m ap fè, Bòs Dezi plase kòm youn nan pi gwo bòs fewonri ki te plase nan sant Fondènèg. M pa konnen èske w te gentan pran sèvis nan men Bòs Dezi, donk gen dwa gon pwòch ou te pran yo yon travay nan men Bòs Dezi. Men Bòs Dezi, nou pral fè yon ti pale, ou di w te moute Pòtoprens, an aprè ou gentan bay e kòman sant cho la te vin kanpe w kite peyi a. Men èske w ka fè yon ti pale avèk jèn k ap gade la, kòman w te fè kòmanse nan sant cho la, kisa k te pouse w pami tout lòt bagay ki te gen, poukisa se fewonri w te antre e kòman w te kòmanse l menm? Monchè, pou kòmansman an, se pa t yon bagay ki te twò twò fasil. Men, nou te leve nan yon paran ki yon ti jan, si w pa fè yon jan pou w ta leve tèt ou, monchè, li t ap difisil. E alò, mwen te, pou m te kòmanse avan m te ka antre nan fewonri, mwen te gen yon zanmi, e pa te gen yon zanmi non, jiskalè nou byen, nou toujou byen. M panse ou konnen Michel Mondelus trè byen. Se youn nan nèg, se li menm m mèt di w, se li menm ki, m mèt di se li ki mete m la. Menm Brezil la, se li ki mete m la. Paske se pa fanmi ki kontribiye pou mete m kote m ye a la. Se akoz de sa m konnen, sa m t aprann, ki koz mwen jwenn mwayen mwen kite peyi a. Pou m te kapab rive nan fewoni, se pandan m t ap ranje bisiklèt ansanm avèk zanmi m nan Michel nan Fondènèg, m te vin wè bagay yo trè difisil pou manman m. Mwen di manman m, bon, m fè yon kanpe, m pral chache yon bagay m aprann. Bon, m te, bisiklèt la se yon bagay m te konn ranje depi lontan, epi m vin jwenn m ale m al jwenn zanmi m nan. N al ranje bisiklèt nan Fondènèg. Pandan nou ap ranje bisiklèt, nou ap achte bisiklèt, repare, vann, epi n ap frape. Lè sa a, nou konnen lè yon nèg te gen 50 dola nan men w, te gen bagay. Te gen bagay nan men w. Paske a 50 dola, nan sèt epòk, ou t ap achte yon sak diri pou 40 dola. Yo di m jounen jodi a la, e sak diri a pase a 1000 dola. Ah, monchè, bon, wè, lè m vin nan reskonsablite madanm pitit, bon, alò kòm nou te kòmanse nan kòmansman, fòk mwen fini kòmansman pou m kapab rive kote m bezwen rive a. E pandan m ap frape a Michel, Michel di Dezi, èske w pa, èske w si w ta jwenn pou aprann feroni, èske w pa t ap aprann li? Men misye te toujou konn fè, chak lè wikenn li monte Pòtoprens, l al nan soudi. M di, monchè patnè m, kote m ye la pa gen anyen m jwenn, m p ap fè l. Paske m bezwen gon bagay nan men m. Misye di, men pa gen pwoblèm, èske si w ta jwenn pou l aprann li Fondènè e Pòtoprens, ou pa ta prale? M di, monchè, m gon yon sè m, yon grann sè m Pòtoprens, li p ap pwoblèm. Epi menm kote a misye ale, li monte Pòtoprens, chans pou mwen, li mande pou mwen nan chòp kote l te konn ale a. Epi yo reponn li. Epi lè l vin di m di m sa, epi m pran desizyon m di m prale. Men lè m fin pou m ale, frè Yves, epi manman m di, men m te, avan m te genyen mekanik, m te renmen anpil. M te fin fè kòb mwen, m pral aprann mekanik, epi manman m di, de pou jan m entelijan konsa, e si w al aprann mekanik lan, ou ka jwenn yon apranti ki te la avan w, epi li. Ferronnerie a, ou vle pale? Non, non, sa te, men pa t ferronnerie m te bezwen, mwen menm. Avan, e pa t ferronnerie m te kite nan tèt mwen. Kounye a, lè m vini, manman m di m konsa, pou jan w entelijan nan ranje bisiklèt, ou ka rive, epi, e yo ra, ou prese pran metye a nan men moun ki te la avan w, yo ka rayi w, bagay sa yo. Epi, m lèse tonbe. Lè m vin lèse tonbe, epi pandan m nan sou, m pral aprann soudi a, manman m di m menm bagay la. M di, a, manman, sèt fwa si, menm lè m te konnen m t ap mouri, e pa dezobeyi w, men m prale. Fò al aprann. M al aprann. Monchè, fò m di w byen, m rive Pòtoprens. Monchè, nèg pase bon ti mizè. Pòtoprens. Ah wi. E sitou, pou nèg ki sot andeyò moute Pòtoprens, se de bagay diferan. Nèg, pou aprann avèk vi Pòtoprens lan nan epòk la, li pa t fasil. Li pa t fasil. Men chans pou mwen, mwen te, akoz de sè m nan, se pa yon moun kòmsi ki konn bouke a moun. Li pa konn dekouraje. A sèt epòk, frè m, pou m aprann metye sa, frè m, sè m nan te gen mari l, ou konnen bagay yo pa t chè, epi misye ki sa l te fè, se radyo l vann nan vil la, anfas Henri Deschamps. Epi gen defwa l sòti, li vann, gen defwa l pa vann. Defwa sè m nan, frè, bòfrè m nan ap kite 10 dola sou tab la, pou sè m nan fè manje, bagay sa yo. Epi lè sè m nan jwenn 10 dola, li retire 10 goud pou mwen, frè m. Lè l retire 10 goud la, 10 goud la pou m pate 5 goud, epi lòt 5 goud la pou m peye 2 kous machin. Lè sa a te yon goud. Ba yo te ba nèt lè sa. Ba yo te ba, yon goud, yon goud edmi, ou t ap peye de Matisan 23 a Kafou, Mon Repos 36. Bon, ou kanpe kote w ye a. Ou konnen gen de moun k ap tande w lajounen jodi a ki gen dwa di w, èske Ayiti te konsa vre? Pou jan w ap pale a la, ti pate, ti pate ba pri konsa, epi pou peye 2 kous machin nan 5 goud. 5 goud. Avanse. Bon, monchè, anpil moun ap etone de sa, men se yon reyalite. Se yon reyalite. Se yon reyalite paske mwen menm m te viv li. E m sonje tou, e manman m te gentan voye m al achte, m pa konn si w te gentan konn 25 santim, 50 santim, 50 santim nan fasil. M te konn 50 lan. 25 lan, se te demi nan 50 lan. E mwen, m te pase viv esperyans manman m voye m al achte yon vè sik pou 25 kòb. Ah, e lontan. Lontan. Epi, bon, se yon ti ansyen kanmenm k ap pale a. Se yon ti ansyen kanmenm k ap pale a. Kounye a w nan lakou Pòtoprens. Kounye a la. W ap aprann metye. Epi, frè m, lè pou sè m nan jwenn 10 goud la, dèfwa bòfrè m nan sòti, li pa kite anyen. Lè l pa kite anyen, pou m ale avèk dlo dòmi, m fè 2 Matisan 23, m repran 36 a pye sou 2 pye m. Dèfwa m konn kòmanse mouye depi Kafou pou m rive Matisan 23. Anba lapli, epi lè m rive, silvouplè, se pa nan, e pa nan Matisan menm m prale, m ap monte yon kote ki nan rele nan Delwi. Monchè, nou te pase move ti moman. Lè m vin wè Mon Repos 36 la, li yon ti jan lwen pou mwen, m pale avèk sè m nan, te gen yon mesye ki te rele Octave tou prè nou an ki te konn travay, e sa k fè m ta rive konn pastè Molès. Paske yo te mennen m nan yon chòp, nan lakou kote l te konn fè jèn le samdi. Se sa k fè m te arive konnen pastè Molès avan l mouri. Monchè, nou fè anpil tan, n ap pase mizè, pase peripesi, Nèg k ap manje grangou. Lè sa, si w te monte, si w te fè yon travay avèk yon bòs, li te ba w 25 goud, lè sa, e kòmsi se syèl la w te desann. Men erezman, gen de bòs k ap ba w 25 goud la, gen k p ap ba w l. Gen k p ap ba w l. Paske le maten, lè w rive, avan pou pran, lè w pran pate, frè m, pou 5 goud, apre sa, ou ka achte yon ti kola pou 3 goud, se pa yon mezi zafè. Li pa t fasil. Li pa t, kòb la pa t chè, men ou pa t ka jwenn li tou. Paske depi w pa t gen bagay nan men w, ou pa ka fè kòb. Monchè, se konsa nou vini, nou te vin, jan w wè m te di w talè a, nou vini, nou te fè yon peryòd tan, nou kite Pòtoprens, nou desann andeyò, nou vin jwenn, m sonje w, m panse w te sonje bòs Claude Desvarieux, epi se te nan chòp bòs Claude Desvarieux anfas ponp Madan Klèmon an, m te vin ap frape, jiskaske m pran elan, m pran level, pran level. Men avan, lè m vin ap frape pou bòs Claude, m pa t konn fè kòb. Lè tankou m gen dwa travay, m ta dwe touche 1000, malgre ou pa t bezwen anpil kòb non. Malgre m vin ap travay, menm lè pou ta touche 1000, yo ba w 500, ou satisfè avè l. E malgre li pa t bay la tou, men li pa t yon pwoblèm tou. Paske a 500 an, ou te ka met manje lakay ou. Lè m vin nan responsablite nèg, ba yo, ba yo te fasil wi. Ban m di w, lè w soti Pòtoprens ou sot aprann, ou retounen kounye la Fondènèg, ou vin travay. Men antanke jèn, èske ou te prevwa kòmsi w te di avèk metye sa a ou santi ou t ap ka fè fanmi w, ou t ap ka fè fwaye w avè l? Èske ou te santi avèk metye sa a ou t ap kapab? Monchè, e parapò avèk moun m te wè ki t ap travay, ki te fè soudi a, m te wè kòman yo t ap frape, m te gen espwa. M te gen espwa e se yon metye tou, m pa t dekouraje, chak kote m ye, m toujou kontinye al ladan l. Paske gen nèg ki kòmanse ki pa fini. Ki pa fini. E nèg la gen dwa kòmanse, li vin santi depi l ka fè yon kwen soudi, li vin santi li konfòtab pou l kite kote l ye a. Mwen m pa t konsa. M pa t konsa. Men se yon metye, ou te, li te genyen vi ladan l, li te gen espwa ladan l. Paske bagay pa t chè, bagay sa yo. M te toujou met nan tèt mwen avè l m ap ede fanmi. N ap koupe bout istwa a, Bòs Dezi, donk pou nou ka ale yon fason pou nou ka touche tout jèn k ap tande yo. Donk, ou soti Pòtoprens, ou kòmanse travay, ou kòmanse avèk moun. Gon peryòd kote tout moun ap pale de Bòs Dezi kòm youn nan pi gwo bòs fewonri ki te genyen nan Fondènèg. Kòman peryòd sa te ye pou ou? Non, monchè, ban m di w, ou wè lè w fè yon bagay, se sa k fè yo toujou di, pa, e sèl pa vante tèt li di sa li. Non, se mwen k di l la. E sa se ou k di l. Se mwen k di l. Alò, lè w ap fè yon bagay, ou wè y ap felisite w de sa w ap fè a, se pa monte pou monte tèt ou, pran pòz ou pi siperyè ke lòt yo k ap fè menm bagay ansanm avè w. Se yon fason ki dwe pouse w pou w travay pi byen epi pou kliyan ka plis alèz. E se youn nan bagay tou, si m pa t konn fè l byen, monchè m p ap ba w manti, e bagay yo te ka di pou mwen. Men parapò avèk jan m travay, depi w wè m te gentan travay pou yon kliyan, li difisil pou l kite m. Li difisil pou l kite m pou l al pran yon lòt. E pandansetan m di w sa tou, e pa paske m di sa kòmsi gen nèg ki toujou di depi yo rive sou yon travay, yo p ap kite l, yo p ap pèdi travay la. Mwen m pa t konsa. M pa t konsa paske m toujou bezwen travay yon fason pou m satisfè kliyan e mwen menm tou pou m kapab jwenn lwanj lan. Epi ki ka pouse m pi devan ale. Sa vle di se konsa bagay la te ye, se konsa n ap frape, n ap frape. E se sa k fè m toujou di jèn yo, yon jèn, w ap wè anpil jèn ki rive isit Brezil, w ap wè gen ladan yo ki fè gwo erè, menm lè yo gen yon bagay nan men yo, genyen se mason yo fè, genyen se ebenis, genyen se sodi menm jan avè m, lè yo vini yo pa gen lòt kote ale, y al chache travay nan vyann bay, y al travay. Mwen m pa konsa. M bay metye m nan valè, m ba l tout, m mete l nan tout plas li. Chak kote m rive, m toujou chèche ladan l pou m ale. Egzakteman, m ap di w ke w ap swiv Enfòme pou Fòme, youn nan platfòm ki la ki pou pataje anpil konesans, anpil sa w pa t konnen, e kòman Ayisyen ap travay nan peyi Brezil, anpil gwo dekouvèt. Jodi a nou genyen sou plato Enfòme pou Fòme, gran bòs Dezi, yon bòs feroni ki t ap fonksyone nan lakou Fondènèg jounen jodi a, k ap fonksyone toujou nan menm domèn nan, nan peyi Brezil. Donk, n ap avanse paske fò n koupe istwa a bout pa bout. Donk, èske yon moun ki fè feronnri, ki gen metye feronnri a, donk li ka viv vrèman? Li gen dekwa a viv. Wi, li kapab. Sitou an Ayiti, ann pran Ayiti. Sitou Ayiti, li kapab. Li kapab viv. Li kapab. Se yon metye ou menm ou te ka konseye jèn yo aprann. Wi. Men sof ke fò w fè l byen. Fò w fè l byen. Fò w fè l byen. Ann fè yon vye ti tounen, n ap fè yon ti rete an Ayiti toujou anvan menm nou vini kote w ap viv la. Parapò kriz Ayiti ap pase a, paske ou ankò jèn toujou. Ou ankò jèn, e si yo ta ba w pou kontribiye nan devlopman peyi a, ou t ap kapab, paske w jèn toujou. Kisa w te ka di jèn yo? Parapò ansanm de metye ki gen an Ayiti, e fas avèk kriz sa Ayiti ap travèse kote jèn yo ap kite peyi a chak jou prale, gouvènman an pa twò ede nou, kisa w te ka di, èske w te ka konseye jèn yo pou yo kontinye aprann, ou non mete yo disponib nenpòt lè gen pasaj pou yo kite peyi a, kite peyi a? Monchè, alò kòm nou menm Ayisyen nou gon, sitou pou jèn k al lekòl yo, yo toujou konprann gen so metye. Men pa gen so metye. E m ap toujou ka ankouraje yon jèn aprann. Aprann. Paske chak jèn li gon bagay ke l renmen. E sa w wè l renmen an, li difisil pou se pa li pou l aprann. E ke l te fewonri, ke l te mason, ke l te kwakseswa. Aprann. Paske pa gen anyen w aprann nenpòt kote w pase nan mond lan. L ap itil ou. Yon nèg ki fè fewonri, li gen mwayen pou l okipe fanmi l. Li kapab, depi l ap travay sèlman fò l fè l byen. Sa vle di yon jèn k ap grandi an Ayiti, ou konseye l aprann, aprann, aprann. E pa kouri met nan tèt ou kite peyi a, se aprann nenpòt lè a, yon tou ka ouvè. Pandan se tan n ap pale la, mwen menm m pa t gen vizyon pati. M pa t gen vizyon pati. E kòm m te vin rive nan yon moman, mwen menm, menm zanmi ap ban m cho, bagay madanm mwen tou, pouse m pou m pati. Mwen menm m te alèz nan peyi m. Sa vle di gen kèk bagay m potko ka rive fè, men m te gen espwa fè yo. Paske metye m nan se yon metye ki genyen ladan l. Li bay. Si depi w travay byen, depi w satisfè kliyan, kliyan ap ba w kliyan, bagay sa yo, mwen menm, m p ap ba w manti akoz fewoni an, lè w gen, lè se fewoni w aprann, se pa sèlman sou dyòb fè fòje w ap viv. Machin nan w ap viv sou li, motosiklèt la w ap viv sou li, sèlman fè pwen soudi a byen. Byen. Ou sou yon chasi machin pou moun, ou sou yon grenn resò pou moun, fè l byen. Soudi a, nan resò machin nan, li gon bagay ladan l. Si w nèk pran soudi a, ou nèk mete l sou resò a, l ap kase. L ap kase yon moman. Men depi w pran graydè a, isi a Brezil yo rele l lixadeira, men Ayiti nou rele l graydè. Ou pran l, ou gen dwa fin, ou gen dwa fè jwen ladan l, ou fin ou kole l, epi ou ba l soudi tout anndan, la li menm, menm lè nou pa di l p ap kase. Men, tan pou l kase a, lè pou l kase ankò, lè l gentan kase ankò, se ou y ap mennen l bay ankò paske w te byen soude l. Sa vle di se yon metye. Eskize m, Bòs Dezi. Jan w ap pale a la, m wè w anvi fè yon kou fiwonnri. Paske tout moun k ap gade la ka konstate ke se yon nèg ki konnen sa l ap di a la. Egzakteman. Mwen anvi fè yon kou men moun yo poko peye. E vre. Moun yo poko peye. E vre, men. Donk n ap di w sèl fason w ka ede nou se ale sou chanèl la, abòne, pataje videyo sa n avèk Bòs Dezi. N ap koupe pati Ayiti a, n ap janbe dirèkteman, n ap vin Brezil. Ou te pase pa Chili pou w te vini Brezil. E ou rive Brezil, w ap travay nan youn nan pi gwo konpayi kesyon feronnri ki genyen nan peyi Brezil. Kòman ou fè antre nan konpayi sa a? Monchè, pou m te antre nan konpayi sa a, alò, non sèlman n ap ankouraje jèn yo pou yo aprann, pou yo aprann, e n ap ankouraje yo tou pou yo konnen a kiyès moun y ap fè fas. Ok. Paske li trè enpòtan. Kiyès k ap nan liy ou? Kiyès k ap nan liy ou? Paske mwen menm, lè m te vin rive Brezil, m pa ba w manti, se depi m rive yon kote, m chache chemen legliz. Depi Ayiti, se ak sa m te toujou gen abitid. Epi kou m rive yon kote, m chache chemen legliz. Enben, se pa rapò avèk chemen legliz la tou ki rann mwen vin tonbe kote m ap travay la. Men, ou pa pale pòtigè. Ou vin legliz vre, men legliz ou vini an se yon legliz ayisyen m ap raple m. Men lè w vini an, ou pa pale pòtigè, kòman ou fè antre nan gwo konpayi sa a? Kòman ou fè antre ladan l? E, alò kòm jèn yo ap tande m la, e se youn nan bagay ki pral rann jèn yo plis ankouraje aprann tou. Paske blan li menm, li gon bagay lakay li, menm lè w tande yo di blan rasis, si rasis, E si n ap fè yon analiz de rasis la, pa gon nasyon ki pi rasis pase nou menm Ayisyen. E Alò, mwen pa t, menm bonjou m pa t konn kòman pou m di l. Lè m vini, mwen jwenn avèk frè Louinel, mwen di, lè sa a se te Maxonel ki te nan vil la. M te tonbe, se pa t nan vil sa m te tonbe, m te tonbe Kouyaba, m te fè 2 mwa Kouyaba, apre 2 mwa, mwen antre, mwen rele Maxonel, Maxonel di m mèt vini pase m di l m pa gen travay kote m ye a. E vil sa se yon vil, lè tankou w fèk rive Kouyaba, lè w al mande travay, yo mande w konbyen tan w gen nan vil la. Lè w di yo, si se yon mwa w gen, yo di w a kòb ou poko fini, se moun ki te la ki bezwen travay. Epi m vin rele Maxonel, Maxonel di monchè degaje w vini. Epi mwen vini isit la. Pandan m rive isit la nan mèkredi, epi menm mèkredi a Maxonel pran m avèk frè Lunel nan machin li, nan ti machin nwa frè Lunel te genyen an. Epi yo ale son nan konpayi ki anlè nan tèt Sofyati. Avè m, lè m rive yo pran tout done m, bagay sa yo. Yo di m konsa, yo di konsa y ap rele m. Pandan m nan wout la, w konnen nèg kite responsablite Ayiti, fò w entelijan tou. Epi mwen tou pale a frè Linèl, m di frè Linèl, èske w pa ta ka pase nan yon lòt konpayi avè m? Frè Linèl di, enben pa gen pwoblèm. E se te nan mèkredi, li di m konsa, tann li vandredi. Epi lè l di m tann li nan vandredi a, Li pase vre nan vandredi a li vin chèche m. Vini l vini avè m nan konpayi a, m di, depi l ap antre m di, di m fè soudi. E sa ki baton w. Egzakteman. Se sa ki baton w. Paske anndan yo fè soudi a, yo fè bagay mason, yo fè ferayè, mare fè, bagay sa yo, yo fè anpil bagay. Men, m di frè Linèl, di m fè soudi. Men, Kote yo pral pran m nan, yo pa pran m pou soudi. Te gen yon Ayisyen ki bezwen al Giyàn ki te fè penti anndan. Yo pran m pou Ayisyen an pas montre m penti. Epi apre sa, lè l kite konpayi a, mwen menm pou m ap ret bay sèvis. Men chans pou mwen, chans pou mwen, nan konpayi a, moun k ap sipèvize travay yo, moun ki chèf travay la, se mèt konpayi a. Kounye a, pandan se tan se misye ki mèt konpayi a, se li menm k ap sipèvize tout travay. Epi, pandan nèg yo soti avè m yon jou, lè misye vini, li jwenn nan jou, premye jou lendi, vandredi m al, lendi m al travay la, li vini, li jwenn bousòl la nan men m. M ap bay mou, m ap fè mouvman. Epi misye di, entelijan, você é inteligente? Wi. Sa m te gentan. Ou gentan pran ti mo sa. M te gentan gen ti mo sa. Epi, menm kote a, m di si. Epi, Nan demen si Dye ve, nan menm jou a nan lè m soti nan poz, m al travay, nèg yo pran m yo pati. Frè Iv lè m rive, men sou santye a nèg yo ap travay la, nèg yo ap soude yon seri ti bout fè yo, lè yo fini pou yo moute anlè, aprè sa pou yo ban m yon kòd pou m mare ti bout fè yo. Lè y ap soude ti bout fè yo, m ap ri. Ay nèg yo pa konn sa k la. Wi, yo pa konnen. M ap ri, pase nèg yo soude, yo ta kite l atè a pou m soude l lonje ba yo. Yo fin soude l avan, aprè sa pou yo moute pou m lonje ba yo. Epi nan madi, lè m vin al travay, chèf la pase nan sektè a, li di, Você soldador? M di, si. Li di, Venga. Epi m rapousib li. Lè m rapousib li, li antre anndan avè m, s on brezilyen ki t ap fè soudi pou yo. Epi lè misye teste m nan yon tòch, nan tòch ki gen manèt anba vant li a, m pa konn mouvman sa, m pa konn sèvi a tòch sa, e elektwod m konn sèvi. Bon, bon ti sa kreyòl la. Bon ti sa kreyòl la. Kounye a lè yo teste m, m ale m ap kole, okenn anyen pa tonbe, m kole, okenn anyen pa tonbe. Lè yo moutre m gen yon bouton anba pou m peze, lè m peze, fil la ale nèt. Fil la ale nèt paske m pa konn a ki nivo pou m peze l. Kounye a chèf la menm ki son entelijan, l ale li pran elektwod la, li ban mwen l pou m soude. Epi lè l gade li wè, monchè m ap lage soudi atè, misye di e la w ap rete. E depi l fin di e la m ap rete a, epi m lage. Kounye a, men m pa sonje si Brezilyen an te fè menm yon mwa menm, lè m vin antre nan konpayi a. Epi l al mande pou yo monte kòb li, yo pa vle monte kòb li. Ou konnen Brezilyen li menm li pa gen pwoblèm travay, depi l la al mande monte kòb yo pa vle, li ale. Li kite. Monchè te kwè, lè Brezilyen an ale, m panse chèf la ta mete yon moun sou tèt mwen, li pa met moun sou tèt mwen non. Paske l wè m konn soude. Lè l vini avèk travay yo, li pran pasyans avè m, li montre m kòman pou m kòmanse yo. Monchè fò m di w byen, esperyans lan, li bon. Li bon anpil. Pandan w ap pale a, m santi afè jèn k ap di peyi Brezil la pa bay avantaj, peyi Brezil la pa bon, m twouve ke anpil nan moun sa yo, se de moun ki gen yon kapasite de analiz ki ekstrèmeman fèb. Paske anpil nan nou ki vini, nou pa travay sou metye nou, sa vin fè ke jan nou travay la, nou vin pa renmen l. Sa vle di, ou menm k ap travay isi Brezil la, se menm travay sa w te konn fè an Ayiti, se travay ou ou te konn fè, epi se menm travay la w ap fè la. Donk, lè w rive nan konpayi a, ou oblije w pase rapid, byen ke w potko pale, men w oblije w pase rapid pou moute nan kote w dwe moute a. E, monchè, lè, pou m tounen kote m te ye a, e, an Ayiti, nou touye tèt nou nan travay la. Paske lè m rive anndan an, nan konpayi a, premye grenn trezò w ap mare, se atè pou fè l. Men depi w fin fè premye grenn trezò la, tout lòt trezò la w pral fè l sou premye grenn trezò ou fè a. W ap mete l sou anlè sou sey pye, epi ou pa nan bese do atè. Ou pa nan bese do atè. Men fò m di w tou, fò m di w tou, travay soudin an Brezil, yon nèg ki parese, li p ap rete. Li p ap rete. E paske se pa menm, se menm soudi a, se menm fewonri an, men se pa menm sistèm. Paske ou konnen Ayiti, nou pa gen sistèm, sistèm nan, menm sistèm a Brezil. Paske soudi Brezil li di anpil. Men, mwen menm toujou di Bondye mèsi, paske pa rapò avèk se nan soudi a m ap travay. Si m ta di, si m ta di Brezil pa bon, m t ap twouve tèt mwen kòm yon engra. Paske m kapab, yon moun te mèt ap travay Brezil pou 1500 reyaz. Blan li konnen li gen 1500 reyaz l ap peye w. Li pa konn ki kantite bil ou genyen. Pou li menm 1500 reyaz la, se lajan li ye. Se ou k konnen l pa lajan. Mwen menm, fò m di w byen, menm lè m ap travay, m ka gen bagay m pa fè, men m konsyan, m konsyan se pa Brezil ki fè m pa fè. Se pa rapò avèk de reskonsablite m twòp chay ki sou tèt mwen ki fè m pa fè. Men yon nèg ki aprann soudi ki antre Brezil, se pi bèl mwayen ou ka ale nan yon konpayi, al mande travay, fè konn kisa w ye, ou fèk parèt ou pa konn pale, ebyen pran yon moun, mennen w nan konpayi a, di ou fè soudi, yon nèg ki antre Brezil k ap fè soudi, bon Brezil se la k fè soudi. Ou vin Brezil ou soudi ou al travay nan glas, ou vle travay nan glas, ou travay nan glas. Dèfwa tou se parese tou ki fè nèg yo. Anpil defwa gen de nèg ki travay nan glas oubyen nan lòt konpayi, se pa rapò avèk kolòn yo jwenn nan. Lè moun nan vini, moun ki resevwa l la, ling ni, se ling konpayi vyann nan. Donk li menm tou l oblije antre paske lè l fèt vini, li pa gen chwa. Menm si l ta, ann pran pa egzanp isi a la, gen nèg ki vin isi a la ki te pwofesè. Gen nèg ki te vin isi, ki vin isi a la ki gwo bagay. Men lè yo vini, ling nèg ki te resevwa yo a, se pa t de nèg ki te gen aksè avèk tèl ling. Pa egzanp, yon nèg ki vin isi a ki pale fransè. Gen kèk enstans isi a k ap bezwen nèg ki pale fransè. Gen kèk enstitisyon k ap bezwen moun ki pale fransè. Men twouve lè nou vin isi a, nou pa ale nan bwat sa paske moun k ap resevwa nou yo pa gen aksè avèk bwat sa yo. M pa konn si w dakò avèk sa m di w la. Yon nèg ki fè mason. Nan epòk lè w ap vini an pa gen yon nèg ki gen aksè avèk kouch moun k ap fè konstriksyon isi yo. Kòman w ap fè antre ladan l? Ou vin ou pa pale. Ou pap kab. Yon nèg ki fò nan ebenis an Ayiti. Lè w vin isi moun k ap resevwa w la pa gen aksè avèk nèg ki gen gwo konpayi ebenis isi a. Ou pap ka antre ladan l. Se sa ki kraze anpil nan nou. Donk se poutèt sa n ap fè videyo sa tou, pou n wè kòman nou te ka jere bagay yo. Lè w vini, nan metye w soti an Ayiti a, lè w vini ou ka travay sou li nan peyi Brezil, men sof ke w bezwen chache ling ki pou kanalize w, donk pou w jwenn pòs sa w bezwen an. Lè fini tou ou pa pale, premye bagay pou w fè tou, fò w chwazi pale, fò w chwazi konnen kòman peyi a fonksyone, anvan menm ou kite e di peyi a pa bon, paske lè w rive w ap jwenn anpil moun ap di w peyi a pa bon, peyi a pa bon, anvan menm viris la antre nan tèt ou, donk fò w chache konnen kòman peyi a fonksyone. Bòs Dezi, e kesyon nou pral eseye poze w la, yon moun k ap viv Brezil ansanm avè w, epi ki rete k pa chwazi reponn anyen, se petèt nou pral pran fen, ban m yon konsèy pou moun sa, paske w bay yon konsèy pou Ayiti, kèk konsèy pou kèk jèn nan peyi Brezil, donk ki vin isi ki di ke se pa nòmal pou aprann, depi w travay se byen. Non. Eske li enteresan? Eske gen konsèy pou bay jèn yo pou yo aprann nan peyi Brezil? Monchè, depi w wè se, depi w wè se konsa w panse l, li pa enpòtan pou w aprann nan Brezil, w ap toujou wè Brezil pa bon. Se nan sa menm k ap fè w wè, toujou wè Brezil pa bon. Paske, mwen menm si m te wè l konsa, si m te wè, menm lè m sot Ayiti avèk metye m, men m te ka rive Brezil, m te ka rive Brezil m pa t fè l. M te ka rive Brezil m pa t fè l. Men ou toujou pi alèz lè w gon bagay ou fè, se pa moun ki pral moutre w fè l. Tankou mwen menm, pa egzanp, m nan sektè kote m ap travay la, se, m mèt di w, se mwen k chèf tèt mwen la. Apre chèf la, se mwen k chèf tèt mwen, paske mwen k fè tout bagay mwen. Aprann yon bagay nan peyi Brezil, kèlkanswa, e pa sèl Brezil, kèlkanswa kote w rive li bon. Paske ou ka, bon, ban m di w yon bagay ki pi fasil, paske kote m nan, genyen pati mason, gen pati mare fè ki rele, ki se, kòman yo di sa, ferayè a. Si yon nèg ka al anndan nan travay la, pandansetan w ap aprann mare fè oubyen w ap aprann travay nan fè poto yo. Pandan menm moman tou ou ka pran, ou ka aprann soudi a wi. Ou kapab. Paske m gen yon ayisyen, se li menm, se anndan l aprann penti. Kounye a li pa anndan ankò. Men kounye a la, èske lè l fin aprann penti a kounye a, pandan l pa nan konpayi a kounye a, Wè, li te gen dwa ap touche, m ta di, li te gen dwa ap touche 2000 reyaz nan konpayi a kote l t aprann li an. Kounye a, si l al aprann, si l al travay yon lòt kote, li ka chwazi di se 3000 reyaz pou yo peye l. Èske l pa bon? Li bon. Li bon, men si l pa t mete l sou sa. Li toujou bon, menm lè ou te nan travay, e pou vòlè yon okazyon pou aprann yon bagay wadèvè peyi ou rive. Paske l ap itil ou kanmenm. E kote ou pral wè l ap itil ou, se lè w ap gade gon seri moun ki toujou, yon seri moun ou te jwenn nan Brezil, ki toujou kontinye ap travay pou 1500 reyaz, epi pandansetan ou menm ki vini an dènye, kounye a lè w vin aprann yon bagay, kounye a w pral travay, w ap fè 2000, 3000 reyaz. Li bon pou yon jèn aprann, li bon pou moun aprann. Alò, ki sa l te ye? Pa egzanp, m pran egzanp anndan kote m nan avè w. Ou gen dwa pa travay nan pati soudi, w aprann soudi a. Menm kot moman, paske gen okazyon kote w ap nan sektè w ap travay la, travay yo pa twò, pa gen twòp travay. Menm kote w ka vòlè vin kote m nan, m se yon Ayisyen. Mwen menm de, ou menm lè w tande nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou fòkè, men depi m wè se Ayisyen, nwa parèy mwen an, mwen byen. E sa k fè yo toujou ap mande m, Brezilyen yo toujou ap mande m, tankou yo gen dwa wè yon Ayisyen parèt nan konpayi a vin mande travay, yo mande èske m rekonèt li. M di wi m rekonèt li, ke m te rekonèt li, ke m pa t rekonèt li, m di wi. Yo mande èske se zanmi m, m pa t, m mèt pa t menm rekonèt li, m di depi se Ayisyen se zanmi m. Li bon. Ou, lè fini, mwen ankouraje yon jèn aprann. Ke w te fi, ke w te gason, aprann. Paske gen opòtinite a. Egzakteman Bòs Dezi, nou sanse rive nan fen. Nan espas ke n ap fè videyo a, gen yon pakèt moun k ap swiv videyo a. N ap pran ti tan pou nou salye Big Tizo k ap choute videyo sa e ki travay videyo yo. N ap salye Mèt Onèl ki chita byen dou, k ap swiv emisyon an. E n ap salye tout lòt moun, petèt nou pa site non yo, paske nan espas la gen anpil moun k ap swiv sa k ap fèt la. Non pa m se Maestro Leroy, n ap ba w yon vye ti posibilite donk pou salye kèk sipè fan oubyen kèk zanmi, kèk fanmi, donk ki pral gen chans gade videyo sa aprè. Bon, mwen menm espesyalman, premyèman mwen salye w. E mwen salye Big Tizo, epi ki pral fè yo wè m sou rezo a, e se bon bagay mwen m te panse, e m pa di m pa t espere sa, men m pa t panse sa pou moman sa. Alò Big Tizo, kenbe la, pa lage, e nou salye zanmi nou frè Onèl, e nou gen yon piti la ki rele Mesye Mikaèl, alò men se mwen ki renmen, blag m renmen fè avè l. Mwen salye w zanmi m, e nou salye chak moun ki pral pran plezi pou gade nou la, epi pa bliye tou kite yon ti like anba, epi pou nou kapab avanse, paske se pa yon dènye, se pa yon premye, se pa yon dènye tou, nou pap fini, e n ap kontinye kite ti dyalòg pou e n ap kontinye bay jèn yo konsèy, e n ap toujou la toujou pou nou kapab fè ti travay sa. Se enpòtan, se misyon nou, se objektif nou, jwenn avèk Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil, fon ti pale avè yo kòman yo fonksyone nan konpayi kote y ap travay la. Si w desann pi ba w ap jwenn anpil lòt videyo lòt Ayisyen k ap travay nan lòt konpayi. Desann al gade, pa bliye abòne, pa bliye kòmante paske n ap fè yon fason pou nou vini avèk tout moun sou plato a. Non pa m se Maestro Leroy, a la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo. Pa bliye, pa bliye, si w vin nan touris, nan vil Channchele, Chachin, Chapeco, etc., meyè Uber pou w pran an se Maïka. A la pwochèn. Alèz.